Pitit ou an laj, sispann kite l yon fucking tablèt nan kay la ap gad pòno chak jou. Voye l nan yon bagay. Ala voye l al aprann yon bagay, tande. Ou lage yon vye jwe videyo. Ah, timoun, e timoun eklere. Ou konnen timoun Amerika. Fè kaka. Pa voye yo al aprann anyen, di e timoun Amerika. A misye pral rive la. What the hell? Wow, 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 stop, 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 stop. Nou pa ladan kochon. Sa se yon AI ou kòman yo rele l la? Yon entèlijans artifisyèl? Na, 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 na. I don't believe in you, I don't trust you. M pa konnen moun ki konn pale anglè yo. Oh, je ne crois pas. C'est du bon français ça. An kreyòl yo di m pa kwè w my nigga, w ap ban m fly. Sa se pa ou tout bon. Non, sa yon ti wobo. An bon kreyòl lè w di misye bon, misye entèlijan, yo di yon ti vòlè. Gad jan misye ap jwe la mesye. Genlè mwen m pa kwè, pou jis kounye m panse yon entèlijans, m pa kwè se yon bagay tout bon. M pa kwè se misye k ap jwe bagay sa yo. Nan, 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 yon timoun konsa. Lè yon timoun peyi etranje, ou pa ka di l rèk, e li pa grandi, li p ap grandi. Timoun sa pa yon timoun ki sipoze nan 10 an non. 10, 11 an, 12 an non. Oh! Sanmi, gad vitès piti an. Ou menm w ap plenyen ou pa ta renmen pitit ou fini nenpòt jan. Kisa w fè pou l ou menm? Ou voye l nan kou mizik? Hum? Kisa w voye l al aprann? Ou pa ta renmen l fini, se vre ou pa ta renmen l fini menm jan a lòt yo, men kisa w fè pou li? Gad jan piti a kenbe yon kibòd. Tententiton, Come on man! Bagay sa m pa ka fè l. M gen entèlijans pa m, m gen vibe pa m, wi se vre. Men bagay sa m pa ka fè l my nigga. Nah sa vre Haitian dedan l blan mwen m pa konn, m pa konn kote, m pa konn, m pa konn melodi, m pa konn lo, m pa konn sofa, do re mi fa sol, m pa konn anyen nan sa. Sa vre, c'est pas mon jeu. Epi pou wè timoun nan te pandandandan, tan, pandan, mezanmi. Pitit ou an laj, sispann kite l yon fucking tablèt nan kay la ap gad pòno chak jou. Voye l nan yon bagay. Ala voye l al aprann yon bagay, tande. Ou lage yon vye jwe videyo. Ah, timoun, e timoun eklere. Ou konnen timoun Amerika. Fè kaka. Pa voye yo al aprann anyen, di e timoun Amerika.